gwo konseye, konnen, gwo save nan Palè Nasyonal, kouri prepare, Asanble Nasyonal ekstraòdinè, vi, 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 konsideran, konsideran, gwo atik, baw nou voye ale. He, he! Se tankou se yon dife m limen anba. Asanble Nasyonal ekstraòdinè pa janm fèt. Kounye a, depi lè sa, m kòmanse di, Hum! Sa k ap pase la? Pou, se te bagay la, se te pou l te pase nòmal, kounye a, Asanble Nasyonal. Kounye a, sesyon òdinè vin reprann. Depi lè sesyon òdinè reprann, dife leve anba. Se lè sa a, te gen dwòl de choz, epi gen de moun tou. Se sa yo rele de viktim kolateral. Premye minis Lapin, lòt Priscilus William, tout moun sa yo se viktim kolateral yo ye. Paske pwoblèm nan se te zafè kouran. Dife limen anba a. Nèg mete ti bagay nan machin klimatize desann anba a. Ti pafen desann. Lòbèy pete, pete. M di men sa k ap pase poukisa bagay la. Paske se yon premye minis ke n ap mete. Poukisa tout sa? E poutan se pa t zafè premye minis non pèp la. Premye minis yo se, yo te la o movè moman a la movèz è. Se t afè pou kontra Taiwan pa t pase non. E te sa k t ap regle. Kontra 14 mwa. A m pase. E m di l, m konn talè gen moun ki pral pran l nan sans pa yo. Tout moun konnen ke m se yon demokrat. Mwen la pou ankouraje ranfòseman enstitisyon yo. Men lè pèp la ba w pouvwa, ou pa gen dwa pran pouvwa pèp la ba ou a tou pou fè volonte yon gwoup moun ki konstwi yon sistèm peze souse, des oligarques corrompus ki konstwi yon sistèm peze souse nan peyi a depi digdantan, ou pa t gen dwa fè travay yo. Ou te dwe gen kouraj, menm jan m pran kouraj mwen a de men jodi a. Paske mete kouran nan peyi, se pa zafè prezidan li ye. E m pa t vini, m tande se sa n t ap mache di, pou m te retire yon gwoup moun pou m mete yon lòt gwoup. Depi lè m monte prezidan, mwen rele nou tout ki te nan kouran an. Dayè m vwayaje avè nou, m ta pral a Pari an desanm 2017, nou tout te nan menm avyon avè m, nou tout te nan menm otèl avè m. M ap pale jodi a. E m te di nou, m ban nou 300 megawat, men fò nou ban mwen l a 8 santim. Nou te di nou pa kapab. Nou fin di nou kapab, apre nou di nou pa kapab. Enben, jodi a mwen menm m jwenn li. Mwen m kapab. 8 santim nan se li n ap mennen bay peyi a, pou ke nan 20 tan k ap vini, moun an Ayiti pa konn janm konn sa yo rele fènwa ankò. Se li n ap pote ba li 8. 8! M te di se, m te di nou, gon blan ki te vini, lè m ap pale, nou konnen. M ap pale, m di blan an, Mister White, I need one digit. Li te, li pa t konprann, blan an di, oh, ou p ap janm jwenn bagay konsa. Yo ki te mennen blan an. Paske m konnen, si se on digit, mwen m te panse 9 santim ke m te ka. Sa vle di se pou yo toujou, se one shot deal. Sa vle di pa gen bagay kòmsi pou peyi a rale on van menm. Sa vle di yo mennen blan an. Blan an li menm dakò pou l ta vann nan 8 wi. Men sou 8 la fò yo met 8 yo menm. Pou l vin 16. Mwen menm, jodi a, pèp la, ou jwenn ni pou yon kontra long tèm. Se sou sa n ap travay. E se sou sa ekip solid sa a, premye minis lan ki chita la a, minis travo piblik la, direktè jeneral edh, konseye m an enèji, se sou sa y ap travay pou yo mennen ba ou yon 8 santim dirab. Se pou sa nou te mete m. Nou te mete m prezidan pou m t al goumen. Jan m te di nou, nou menm moun Savyen yè, batay la pa fasil. Piga nou konprann chita nan palè nasyonal, nan mitan èkondisyone, w ap resevwa gwo towo, gwo chabrak, se yon bagay ki fasil. Pou retounen pouvwa sa ba ou, li difisil. E se sa m ap fè jodi a. Mwen menm, menm rele gwo konseye, ou konnen, gwo save nan palè nasyonal.